Byenvini nan yon nouvo videyo Di m ki non biblik ou wè yo. Nan videyo sa, n ap montre w kèk non biblik, n ap gaye lèt yo, epi pandansetan ou menm w ap degaje w pou ranje lèt yo pou l bay non yon moun nan Bib la. Pandansetan n ap ba w 5 segonn pou w reponn kesyon an. Aprè sa, n ap ba w vrè non an ansanm ak tout vèsè a, menm jan w ap obsève imaj sa a. E si se premye fwa w gad videyo nou yo, nou envite w pou abòne ak chanèl la epi kite yon kòmantè wap di nou konbyen kesyon ou te reponn. An total, nan videyo sa n ap poze w 10 kesyon. Si w reponn antre 1 a 3 kesyon, ou genyen yon meday. Si w reponn antre 4 a 6 kesyon, ou genyen yon koup an dyaman. E si w reponn antre 7 a 10 kesyon, ou genyen yon koup an lò. Konsa ou mèt fè kè w kontan! Kesyon nimewo 1. Gade lèt sa yo ki la e di m ki non biblik ou wè. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Vrè non an se Jezi. Li Matye premye vèsè premye w ap wè non l repete. Kesyon nimewo 2. Gade lèt sa yo ki la e di m ki non biblik ou wè ki ekri. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Vrè non an se Noe. Li Jenèz chapitre 5 a chapitre 10 w ap wè non l ekri. Kesyon nimewo 3. Gade lèt sa yo ki la e di m ki non biblik ou wè ekri. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Vrè non an se Adan. Li Jenèz chapit premye ak chapit 2. Kesyon nimewo 4. Gade lèt sa yo ki la e di m ki non biblik ou wè ekri. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Vrè non an se Samyèl, dapre 1 Samyèl premye, vèsè 20. Kesyon nimewo 5. Gade lèt sa yo ki la e di m ki non biblik ou wè ekri. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Vrè non an se Dànyèl, dapre Dànyèl premye, vèsè 6. Kesyon nimewo 6. Gade lèt sa yo ki la a e di m ki non biblik ou wè ekri. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Vrè non an se Moyiz, dapre Egzòd 2, vèsè 10. Setyèm kesyon. Gade lèt sa yo ki la a e di m ki non biblik ou wè ekri. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Vrè non an se Jida, dapre Matye 10, vèsè 14. Kesyon nimewo 8. Gade lèt sa yo ki la a e di m ki non biblik ou wè ekri. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Vrè non an se Natanayèl, dapre Jan premye, vèsè 45. Kesyon nimewo 9. Gade lèt sa yo ki la a e di m ki non biblik ou wè ekri. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Vrè non an se Jeremi, dapre Jeremi premye, vèsè premye. Dizyèm kesyon. Gade lèt sa yo ki la a e di m ki non biblik ou wè ekri. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Vrè non an se te Samson, dapre Jij 13, vèsè 24. Mèsi bokou paske w te gade videyo a, pa bliye abòne ak chanèl la e kite yon kòmantè pou di nou konbyen kesyon ou reponn. Konsa, n a vin ak plis videyo pou ou.